Jan n ap gade la, sa se atis yo, nou gen Bad China, nou gen Soji, nou gen BJB, nou gen Mesye Jonas, tout moun konnen e gran sipòtè, bòs pwogram nan. Jan ke n ap gade l la, jodi a la, e yè se te anivèsè la Bad China, kote ke tout atis sa yo t ap pèfòme e nan pwogram nan, tout moun t ap ba l love la, jodi a li chwazi fè yon remèsiman avèk tout atis ki te patisipe avèk li e nan pwogramasyon an. La Balbitchina, m panse ke ou gen bagay pou di e pale avèk fan ou yo. Se kisa w t ap di fan ou yo? Sa m t ap di nou yo, m ap di yo bonswa e mèsi a tout fanatik ki te apiye m nan tout sa m t ap fè, ki t ap ban m love la, sa fè m plezi anpil. Menm mwen menm m pa t janm panse yon bagay konsa t ap fèt. Sa fè m plezi e m kontan m wè pil atis mwen yo vin ban m love la. Mwen tankou menm lajan m pa ta genyen pou m ta peye yo, men yo vin ban m love la gratis. Men m konnen gen anpil moun ki pa renmen lè yon moun ap fè yon bon travay, yo toujou ekri. Menm si w wè gen moun ki pa renmen l, m konnen gen anpil ki renmen l. E m renmen tout fanatik yo. E menm si yon moun pa ta vle wè mwen, Bondye nan syèl la ap fè anpil moun met lanmou nan mwen. E m se yon moun m konnen nan non Jewova m gen pou m rive e rèv mwen gen pou m reyalize. Avè gwoup mayestwo m ki Jòji, one love pou w mayestwo, avè tout atis mwen yo ki vin ban m love la yè. Yè m te vrèman kontan, m te vrèman an jwa, premye fwa nan vi pa m genlè mouri m pral mouri tèlman m te kontan pou bèl love sa yo. Jodi a la m deside pou m manje ti gato sa, jete ti sèvis sa avè bèl atis mwen yo. E nou gen yon lòt atis la ki vrèman djanm la, ki kraze pwogram nan yè. A sa bon, Soudje. Atis Soudje, se kisa ou gen pou te di fan yo, ki remèsiman ke ou t ap fè, ki apwòch ke ou t ap fè apre pwogram ou te fin jwe yè swa, ki se 30 me 2021? Ya, e m felisite tout fanatik mwen yo paske gen anpil moun ki te leve dèyè m, ki te al ban m love lan. M ap felisite yo e m ap remèsye yo tou. E deja, m ap redi l avèk ou ankò, Madam China, kòm yè se te yon fèt ke l te ye, e fèt la te divize an plizyè pati, m ap redi l ankò bòn fèt. M swete ke ou gen anfòm, ou wè yon 10 000 ane ankò, men sou 10 000 sa ke ou genyen an deja. Pandansetan ke n ap remèsye maestro nou tou k ap ba nou bon travay, bon sèvis. Maestro, yon gwo chapo ba pou ou. Nou salye tout grenn atis ki la yo, espesyalman atis Whitna. Whitna, ya. Yon gwo kout chapo ba pou ou paske yè m p ap ba w manti. Nou vibre. Te gen anpil, anpil mizik. Ya, te gen anpil bagay ki t ap fèt. So, nou te vrèman kontan e nou te enjoy nou ansanm. Nou pa t mete nou youn pi fò pase lòt, nou youn pi wo pase lòt, paske nou tout nan menm domèn nan. So, nou te vrèman kontan. M apresye travay ki ap fèt la. M ap pase avèk BJB, m panse ke li gen bon pou l di aprè. N a retounen ankò. Bon, m ap di w mèsi. Sa k fè sa a mwen. Bon, m santi m fyè, m santi m kontan. Jodi a m twouve m lakay Maestro Jòj, n ap enjoy aktyèlman la. E pa bliye yè, sa te fè m anpil plezi, se ke atis BJB te arive ba Barbie-China love lan. E nou gen Jonas la tou, ki se yon bon patwon ki toujou la ap sipòte tout bagay yo, atis Whitney, tout sa. E jodi a la n ap enjoy, nou gen yon bèl madam ki lòt bò a la k ap souri, k ap tout sa k ap fèt la. E sa vle nou pwoche, n ap viv an fanmi. E mwen renmen sa menm. Pwogram ki te fèt yè an, sa ki m di sa te fèt, e tout bagay te pase byen. Byen ke gen moun ki te la pou te fè dezòd, men avèk anpil prensip, anpil atansyon tou, nou te jere tout bagay. E sa k te fèt la, sa se twokèt la, chay la dèyè. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, fanatik Osterik nan depi w wè JM se Georgini yo li ye papa. Nou nan yon gwo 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 fèt la, fèt la te kòmanse yè men jiskaprezan n ap fete toujou avèk Barbie China. Osterik la ap di tout fanatik li yo ke sa ki te panse mwen mouri yo mwen la pi rèd. N ap byen pase la si w gade n ap wè gato, n ap wè tout bagay la nèt. Sa se yon fèt, yon gwo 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 bout tonton nou. Nou gen anpil atis avè nou nan kay la la. Nou gen atis DJB, nou gen atis Soudji, epi nou gen anpil moun nan kay la la, anpil anpil moun. Sa k ap resevwa moun sou tab la, Anpil bagay. Nou pa gen anpil bagay n ap di ankò. Se yon fèt li ye, yon fèt ki poko fini. Ki kòmanse, ki poko fini. E fèt la la, l ap kontinye. Kòm atis la sot di deja, sa se Tokèt la epi chay la dèyè. Epi se JN li ye papa, pa gen lòt. Yes. Mesye Jonas, bon, jan ke nou la la, nou pral tande yon gwo toriyan ki se Mesye Jonas. Bon, mèt pwogram nan, e bon, Mesye Jonas, se ki mo ou te gen pou fan ou yo ki t ap swiv ou, e apre evenman sa k fin pase yè swa a? Kòman w te santi w? Bon, sa m te ka di nou, ke m santi, m pa gen mo pou m ta di, paske pwogram nan jan m te bezwen l nan, m jwenn li nan gou m, vrèman. E m te gen tout moun ki te vin ban m love yo, m konnen m pa ta ka gen kòb pou m peye atis yo, men plezi mwen, se te jodi a deplase sot lakay mwen, vini ka maestro mwen, fè plezi an epi koule yon byè ansanm avè fanatik yo epi atis ki te sipòte nou. Men m konnen m ap bay plis toujou paske m kòmanse kote m vle rive a, m ap rive la kanmenm akòz de m konnen m gon Bondye anlè epi m gen bon moun ki avè m tou, m gen atis mwen ke sa fè m plezi m rekonèt li, m gen Soudji ki te ban m love la, BJB. Ke m gen plizyè atis tou, men sa pwomèt ke yo pa la jodi an, paske se yon sipriz m te vle fè tout moun ki te anfas mwen. M swete tout pa la moman, men m panse avè l. E m swete nou dezyèm pwogram nan, m ap prepare plis toujou. Sa k te fèt yè a, li pa anyen. Paske mwen m vle lè yon moun vin yon kote, yo di waw, e Jonas ap fè yon bagay kòm jèn ki vle avanse nan melong nan, ki vle fè yon gwo bagay demen si Dye vle, pou moun ka di waw, m te al nan pwogram kay Jonas, m te jwenn respè e m te jwenn tout atis tou ke anpil moun nan melong pa t panse ke se atis nou ki te vin ba nou love lan. Ke sa fè m plezi. Yeah, paske anpil moun konnen ke atis la mouri, men ou genlè reveye atis la yèswa paske gen anpil sipriz la. Sa fè m plezi paske gen anpil moun lè yo wè foto a yo mande m te kwè l mouri. Ke m di non, li pa mouri. Ebyen mwen menm se te plezi m. E sa fè m tou ke m santi m gen yon gwo kout chapo m dwe ba li. Yeah, yeah, yeah. Paske m santi ke avèk gwoup lan, kòm nou tout se yon sèl, se yon fanmi, tout atis ki te avè nou yo, e m santi ke tout te santi ke yo te yon kote, tout moun te ba yo plezi. Yeah, yeah. Paske m konprann jan m te vle resevwa yo a, m pa t resevwa yo nan menm jan paske m te vle ba yo espas yo kò yo, men nou konnen m fèk ap kòmanse, se a gras avèk nou menm tou, maestro mwen ki te ban m sijè, ki ban m sipò, ki fè mwen te fè pwogram nan, avèk m toujou fè l plezi tou. Madanm mwen. Ok, La Babilchina se madanm ou? Ya, m toujou fè l plezi. Pou moun ki pa t konnen La Babilchina, se madanm mesye Jonas. Mwen menm, m pa t konn sa. Nou pa byen vin depoze CV paske l gentan gen mèt deja. Ok, m toujou fè fèt pou li chak ane. Men, yè a yon lòt bagay li te ye. Paske si l antre nan domèn atis, m dwe ba l yon lòt mouvman. E bagay yo. Mezanmi gen pi rèd kap vini e sipòte nou mwen te kwè se jèn kap fè efò gen anpil moun m konnen ki pa vle wè lè jèn nan ap fè efò men m konnen gen nan 10 wap jwenn 3 kanmenm ki renmen w si 3 sa banm fòs epi yo korem dèyè bannann nan m konnen map rive kanmenm. Yon aplodisman silvouplè. Ya mèsi. Bon nou pral tande maestro a ki se mesye Lamour Luguens. Yo konnen sou non Jorginho, bon ok, m pral fè yon ti pale avèk nou, ok, pa gen pwoblèm. Entènèt, kòman nou ye? Nou ka wè jan kè m kontan. Si nou ka wè kè m kontan konsa, se paske yè swa mwen te avèk yon gran atis kote ke se te anivèsè La Balbitchina. La Balbitchina, m panse ke anpil moun konn atis la, epi tou nou te gen anpil lòt gwo atis avè nou, kote ke nou te gen atis Sojdje, nou te gen BJB, nou te gen Sektè Jamayik, Nou te gen yon gwo bout atis kote anpil moun panse atis la te mouri li reveye l yè swa. ki se Osté Whitna, Osté Whitna, epi gras avèk la Balbitchina. Epi nou gen mesye Jonas, yon gwo bout tonton gason, gen ponyèt, epi tou nèg k ap fè dezòd. Bon, m panse ke te gen anpil prensip nan pwogram nan. Bon, kè m te vrèman kontan paske piblik la te byen akeyi nou epi tou pou akèy komite pwogram nan te ba nou tou. M panse ke sa fè nou plezi paske nou renmen sa. Lè nou rive yon kote, menm ke pa gen lajan, men akèy la li konte anpil. Akèy la konte anpil. Bon, m te felisite tout atis ki te patisipe nan pwogram nan, kote ke tout te bay yon bèl pèfòmans. Menm lè w konnen tout atis pa t ap janm bay menm pèfòmans la. Ok? Sof ke tout atis travay nan nivo pa yo. Bon, m ap di mèsi avèk tout moun ki te sipòte Jorginho, ki te sipòte La Balbitchina, ki te sipòte Soydji, ki te sipòte tout atis ki t ap jwe yo. Mwen panse ke nou pral travay plis toujou pou nou pote yon pi bèl imaj nan pwochèn pwogram ke nou gen pou nou reyalize, ki pa twò lontan, paske nou konnen fò nou travay, kote nou gen yon bèl kolabo tou ki pral soti, e yon mizik sosyal sou Ayiti, paske nou tout se Ayisyen nou ye, pa gen moun ki te dominiken nan pwogram nan sa, si te gen m pa t wè l, ok. Jan ke nou di a la, n ap remèsye yon bèl dam la tou ki avèk nou la, men li chita bò kote nou la, ki se Rosalie, m pa konn si m di non byen paske mwen se Kongo m ye. Osaoli, mwen se Kongo m ye, m te di sa deja. Epi n ap remèsye kameramann nou ki se High Level, ki se frè mwen. Epi n ap remèsye Jerry ak San Fòs tou k ap gen pou l sou kolabore avèk nou. Si nou ka wè tèt la bèl konsa, se pa lòt moun ki fè l, se Jerry ak San Fòs Barbershop. Epi, konnen, n ap fistre pi devan pou yon pwochèn videyo, bèl pwogram, bèl afich. N ap jwenn mizik tout atis yo ansanm. Tchaw! Ba lòt atis la mwen an silvouplè. Kenbe maestro a. M ap kite bò la la pou maestro. Wi, pa pwoblèm non. Pou maestro pran kou la Balbitchina wa konprann. Ay bagay serye wi kap regle la sa yon lòt nivo. China ki te genyen avan yè a se pa li menm ki la. Sa son lòt nivo epi dan. Talè. Mwen lè? Non. Enben fè desi n ap konn nou konnen.